Gouvènman an genyen enfòmasyon sou tout moun nèt ki vini nan pwogram nan. Sa vle di moun sa yo pa genyen kache pou yo selon magazin The New Yorker. Se magazin nan k ap pale, ban m di nou enfòmasyon li di gouvènman genyen. Li di gouvèneman an genyen an grann pati tout enfòmasyon pèsonèl moun sa yo. Li gen adrès kote yo rete a de manyè resant, li konn nan ki kay pou l al chèche yo. Li genyen, e se yo menm ki te kominike l volontèman. Lè w ap ranpli papye a, w ap ranpli kat travay, w ap ranpli papye pou vini an, fò w di kote w pral desann. Donk, gouvènman an tou genyen papye sa. Donk, li di donk li kwè fèmeman ke moun sa yo ki antre nan peyi a gras a pwogram sa, eben wi, e tande byen wi, y ap klase yo. Tande byen mesyedam, e se pa mwen non, fò m presize, paske m pa vle antrave. Ou kwè m ka lage mo a jan l ye a, m p ap ka antrave non. Magazine The New Yorker. Alò menm si nou wè pou ki magazine New Yorker a, m paske pou nèg TikTok yo, m konnen yo danje anpil. Pridan. Donk selon magazine The New Yorker, donk gouvèneman an, donk li menm, li kapab donk chwazi, selon sa on manm nan kongrè a ki pale avè l, klase moun sa yo kòm etan zanmanm dè kriminèl e nouvo arivan sa yo kapab mete yo priyoritè nan kad arestasyon ke y ap gen pou yo fè a, selon donk 2 manm nan Kongrè a ki pale avèk The New Yorker. Selon manm nan Kongrè a ki pale a magazin The New Yorker, m konnen m gen anpil moun anba la y a defann mwen, lè nèg TikTok yo ap detounen sa m di a. Yo di men sa Fernando di. Fernando pale koze a. Se pa Fernando ki pale koze a, se The New Yorker ki se yon magazin ki pale koze a, e pa de Fernando. Ok? Silvouplè. Li pa rele de Fernando, li rele The New Yorker. Wi, bagay la enpòtan pou nou presize byen. Bagay nèg sa yo danje anpil. Yo danje, danje sosyal. Ebyen wi. Ebyen manm sa donk pale avèk The New Yorker a di moun sa yo, yo gon sib donk nan do yo, tout nouvo arivan yo, ebyen yo kapab konsidere yo kòm de moun ki fèk vini. That's it. Kèk semèn donk avan eleksyon an, Departeman Sekirite Enteryè a di Ministè Enteryè Etazini a rele DHS la, Department of Homeland Security, ebyen te fè yon chwa. Ebyen wi. Renouvle donk liberasyon kondisyonèl premye gwoup Venezyelyen, Nikaragweyen, Ayisyen e Kiben yo, ke stati yo ap ekspire an premye. Men yo te di yo ap fè sa paske yo te nan yon peryòd elektoral. Sa di si yo te fè l, pati repibliken an te ka sèvi avè l kont Frandy Dorcéna. Èske w tande byen? Donk yo te ka chwazi yo menm pou yo di premye moun ki vini yo n ap renouvle l. Men yo pè fè l paske Kamala Harris kandida anfas Donald Trump. Se pandan peryòd eleksyon pou w fè yon bagay konsa an out, an septanm. Alò Donald Trump toujou genyen men l t ap genyen wo lamen. Paske l t ap maske w avèk yon bagay konsa. Donk DHS la ki se ministè enteryè sa yo rele Department of Homeland Security Ozetazini ke Alejandro Mayorkas, li menm ki se pitit kiben, m ap presize, ap dirije a, ebyen wi pa t chwazi fè l. Ebyen ekip administrasyon Biden nan, ebyen yo menm yo te pè pou repibliken pa maske yo nan dosye imigrasyon an. Nan sa k konsène moun ki soti Afganistan, moun ki soti Ikrèn, li te pi fasil paske moun sa yo, ou konnen depi yo di Ikrèn gen plis moun pou li. Ou se gran timoun, ou konprann mwen? Ann avanse timoun. Nou ba nou menm, ou konnen tout moun pa nan menm ansèy.